Que la paix de Dieu soit avec vous. Ann nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Yè maten, pandan m t ap desann sou Dèlma, epi m t ap gade plizyè paran ki akonpaye timoun yo pou al avè yo lekòl. Pandan m te nan machin nan, m t ap obsève sa e lespri m t al lwen. Ki kote lespri m te rive? Li rive an se sans, paran sa a, petèt, ti pitit sa k nan men l nan, ti gason sa oubyen ti fiyèt sa a, li ta ka repoze tout li menm sou li. Se sa k fè l pran swen pou l mennen l lekòl e kondui l al avè l, malgre timoun nan ka poko menm konprann sa l ap fè a, sa pa anpeche ke paran an gen dwa mize sou li. Men lè n ap gade lavi a menm an jeneral, sa l pote kòm revè, sa l pote kòm delikatès, nou santi ti baton sa a twò fèb. Menm lè l ta rive fin etid li, epi etidye yon syans pou l ta vin yon grantòm, men kèkfwa lavi a konn pa ba l pase li menm. E pandan lavi a pa ba l pase a li menm, e paran sa a ki te envesti tout li menm sou li, sou pretèks se li, bon, ou konprann byen. E sa m te jwenn kòm rezilta mwen menm, aprè refleksyon sa a, m te jwenn vye jou a demen an e nan men Bondye l ye. E se sèl Bondye ki konnen kòman l ap administre oubyen depo ou te fè nan men l. E se li ki konnen kòman l ap administre depo ou te fè nan men l nan, epi kilè li ka fè l sèvi w. Paske lavi a se yon kontrefason dè choz, ou pa jwenn sa w vle. E pou sa w ap travay, e pa li k vini, se lavi a menm ki konsa. Lavi an jeneral. E m ta mèt di w nan pwovèb kreyòl, sa w te konprann nan e pa sa. Nan pwovèb kreyòl. M te santi pou m di, chak fwa m rive nan yon legliz, pou m di legliz an jeneral, e keseswa konpatiman ke legliz la konpoze, de jèn, de dam, de vyeya, vye jou a e nan men Bondye l ye. Petèt moun ou te konprann ki pral akonpaye w nan dènye moman yo, li ka menm pa gentan ret tann li gen dwa al avan. Èske w konprann? Paske notre Seigneur c'est lui qui est l'ami du dernier rendez-vous. Pitit, kèlkeswa, dayè, lavi a tèlman dechiran, ou konn gade, lavi a petèt s on tren, s on bato, s on avyon, s on bisiklèt, s on motosiklèt, s on machapye. Lavi a vin tout jan. Petèt si lavi a pou ou se ta yon tren, tren sa a gen dwa gaye fanmi w, li lage chak moun yon kote e li pa ba nou posiblite pou nou rankontre non. M te gen yon zanmi m, yon zanmi m, n ap preche levanjil ansanm, epi manman n mouri. Manman n mouri pandan n te laba. Li fè yo filme fineray la, kasèt, bagay, kasèt videyo. Men manman an, se pa pou sa l t ap travay. Manman an t ap travay pou lè dyare a pa vle rete. Se dènye grenn moun pitit li ki ta ka pran pasyans avè l. Lè tout zanmi, tout gran sè, tout pwòch paran vire, men pitit la, zantray la, se dènye asistan. Men il arrive ke revè lavi a voye l jete laba. E li pa gen estati de rezidans pou l ta vini. Li sèlman ka wè fineray manman l nan videyo. Èske w konprann? E lè m al jwenn zanmi sa a, kote l ye a laba a, misye chita avè m. Misye di m, Sèvitè, monchè, ou wè kòman lamè ale? Ou wè kòman lamè ale? E m te mande pou yo te filme fineray la pou mwen. Yo te ban m kasèt la, epi m te wè se ou menm ki t ap preche nan fineray la. Li di, monchè, ou konnen m pa ta renmen sa ta rive lepè tou. M pa ta renmen sa ta rive. Lavi, ou pa jwenn sa w vle. Lavi se yon sipriz. Lepè mouri, lepè mouri. E l poko gen estati de rezidans. Menmman parèy. Alò sa m vle di an jeneral, m vle di pou n pa apiye sou ki ke se swa. Ke se ti pitit sa w ap kondui al lekòl la, w ap kondui l al lekòl nan sans de devwa. Men pa nan sans demen, Pa gen moun ki konn ki imaj demen an. Èske nou tande? Prepare vye jou nan al vizite moun. Prepare vye jou lè y ap pede mande kòb sou chè a, epi ou menm ou kolekte tou, ou met men tou. Ou met men, ou pa kite se sèlman ou wè moun ap pral met men, ou met men tou, paske ou pa konn demen. Se yon bagay ou prete Bondye. Èske ou konprann byen? Sispann obsève lè y ap fè, met men. E lè w met men, petèt se yon depo ou fè ka Bondye, petèt se yon grenn blòk ou voye nan dènye vye kay yo pral fè pou repoze a, epi nan met men, met men, met men, epi kay la fini. Epi lè vye jou a rive, ou gon repozwa. Gon repozwa. Pa kache men w, mete, kontribye. M te ba yon temwayaj deja, m te peye yon kay pou yon moun, epi mèt la tèlman eksite jan m peye kay la, m peye kay la pandan m dwe tou. Mwen menm, m pa egzije moun bay nan sans pou bay. Mwen, m bay mwen menm, m bay sa m genyen mwen menm. M gen yon bagay Bondye mete nan mwen, li kòmanse apati de mwen, apati de mwen menm. M ap di moun ki di yo sa, moun ki gen zip nan pòch, moun ki gen kadna nan pòch, moun ki rèd, m ap pale avè yo. Moun ou mèt ap pale, w ap pale la de lajan, li fè tankou l pa tande. Gade, yo di lè yon men fèmen, li pa resevwa, li pa bay. Èske ou konprann? Ou wè menm? M p ap resevwa, m p ap bay. Sa vle di lè men w di, lè w rèd, ou pa resevwa, ou pa bay. Ou pa gen anyen. Ou tande, ou p ap gen anyen, w ap toujou nan di, w ap toujou gen yon dlo w ap janbe. M te peye kòb kay pou yon moun pandan mwen m te dwe yon kòb kay mwen menm. Men kòb pa m nan te pi elve. Pa m nan te 240 dola, pa l la te 20 dola pou l peye yon kòb mwa kay. E mèt kay la, chak maten, l vin frape pòt la e joure. Mwen menm, 240 dola pa m nan, m te reyini 200 dola. M pa ka jwenn 40 dola. Epi 200 dola ap fini nan men m, l ap fini, l ap fini, jiskaske l rete 20 dola. E 20 dola sa, pandan m te nan yon reyinyon de priyè, yon reyinyon de priyè matinal, pandan m fin nan reyinyon de priyè, m wè yon sèvant ret chita sou ban an, epi l di m, Sèvitè, se lakay ou m ta pral la wi maten an. M di l, ki pwoblèm ou, sa k pase w? Li di, bon, se yon pwoblèm m gen, se yon moun m dwe yon 20 dola kòb kay, e li vin bat pòt la chak maten, li poko menm kite m leve. Epi m ba l 20 dola, Bondye vin pran 20 dola, sa pou m fè? M ba li l, remèt li vin pran l. Monchè poutèt m ba sè a 20 dola sa pandan m nan tout vye pwoblèm mwen kòb pa m nan pa ka menm reyini jiskaske l fini. Mèt la eksite! Mèt la tèlman eksite, nan premye tranch, mèt la fè m fè sizan m pa konn dat, m pa konn mwa, m pa konn jou. Se pa 40 dola l ban mwen non. Li pa konprann Bondye, ba Bondye pou l ba ou. Non! Ba Bondye nan sans devwa. Epi w a wè kijan l ap kanpe nan difikilte a li menm. Bondye gen kòman pou l kanpe, papa. Petèt mwen menm nan limit pa m, m ta panse se 240 dola l pral ban mwen. Men pa bliye, Bondye inivèsèl, Bondye enfini. Li gen tout jan l ka kanpe nan pwoblèm nan. Li gen tout fason. Jis pou n ba Bondye dikte. Kite l entèveni antanke Dye. Grenn 20 dola sa m te bay sè a nan reyinyon priyè a. Mèt la kanpe nan pwoblèm nan nan premye tan, l fè m fè sizan. M pa konn dat, m pa konn mwa, m pa konn jou, m pa konn ane. M ap naje nan yon kay. Sa k gen se yon kay m te fè avèk manman m. Manman m pran kay la paske l pa t vle m marye. M kite kay la pou li, epi m al nan fèm. Epi Bondye al fè manman m ban m kay la. M fè sizan ladan. M pa konn dat. Grenn 20 dola sa m te bay. E l pa fini toujou. Aktyèlman m gen dizan Pòtoprens. Fè 16 an. Grenn 20 dola sa. Ouvè zòrèy ou menm ki di. Ou menm ki pa janm ede moun pote. Ouvè zòrèy pou tande sa. Grenn 20 dola sa m te bay la, m sou 16 an. M pa konn dat, m pa konn mwa, m pa konn jou. M di w sa. Ouvè zòrèy ou pou tande sa. Benediksyon pa lòt kote, se nan bay. Ouvè zòrèy. Ebyen, nou di Bondye mèsi dèske maten an nou gen chans pou n vin di de mo avè w. Nou te gen yon semèn pase deja, pa vre? Yon semèn pase. N ap sote jedi, jedi pwochen m p ap la, men jedi ankò m ap la. M ap la, m ap sote jedi. Ebyen, maten nou vin pale sur les exigences de Dieu. Se sa nou vin pale maten an. E nou jwenn yon tèks, se nan Levanjil selon Sen Jan, chapit 5, vèsè premye a 9. Les exigences de Dieu. Levanjil selon Sen Jan, chapit 5, vèsè premye a 9. Après cela, il y eut une fête des Juifs, et Jésus monta à Jérusalem. Or, à Jérusalem, près de la porte des brebis, il y a une piscine qui s'appelle en hébreu Bethesda, et qui a cinq portiques. Sous ces portiques étaient couchés une multitude de malades, d'aveugles, de boiteux, d'estropiés, de paralytiques, qui attendaient le mouvement de l'eau. Car un ange descendait périodiquement dans la piscine et agitait l'eau. Et celui qui y descendait le premier, après que l'eau avait été agitée, était guéri, quelle que est sa maladie. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Jésus le vit couché et, sachant qu'il était déjà là depuis longtemps, lui dit : Jésus, veux-tu retrouver ta santé ? Et le malade lui répondit : Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée. Et pendant que j'y vais, un autre descend avant moi. Lève-toi, lui dit Jésus. Prends ton lit et marche. Aussitôt, cet homme retrouva la santé. Il prit son lit et se mit à marcher. Seyè, nou beni non w. Nou gen plizyè rezon pou nou beni non w. Nou gen plizyè sikonstans ki mande pou nou beni non w. Anpil de fwa, Seyè, nou vle beni non w lè nou satisfè, lè kè nou kontan, lè nou jwenn yon bagay ki fè nou byen. Men nou pa dispoze beni non w lè bagay yo vini alanvè. E nesesèman, nou ta merite pou nou beni non w, petèt se nou k wè l alanvè, petèt se konsa w fè l. E gen bagay ou fè, ou pa toujou ba nou eksplikasyon sou li, paske ou se Dye, ou pa yon nonm. Gen bagay ou fè, ou pa antann bay eksplikasyon, ou pa vle bay eksplikasyon, ou pap bay eksplikasyon. E kèlkeswa degre dansyènte nou te genyen, kèlkeswa tip de travay ke nou te fè legliz, ou di ou pap bay eksplikasyon. E gen kèk bagay Seyè di ou fè, ou pa bay eksplikasyon, ou kite l devan nou an fonksyon de sa ou te di nou deja, sa vle di nou gen pwovizyon pou nou konprann sa. Gen bagay ou fè la maten an, ou pap ba pèsonn eksplikasyon sou li, epoutan ou te poze yon aksyon anteryè, yon aksyon dèzane pase. Si nou te pran san nou pou nou te konprann aksyon ou te poze a, nou te etidye l, nou te pran l an detay, n ap konprann sa paske yo lye, yo anchene. Men le pli souvan paske lespri nou ap vasiye, lespri nou ap vagabonde, lespri nou ap sispann dan lèzè, nou pa konprann, nou toujou ap aprann, nou toujou nan yon tatatatata, nou toujou nan yon rate, nou toujou nan yon zikap. Et pourtant, la vie de tout un chacun, c'est un long voyage. Kèkfwa, ou fè poz avèk nou, kèkfwa ou ale nèt avèk nou, kèkfwa ou di nou, n a rive jiskaske nou depoze valiz e n a poze nèt, nou p ap poze nan wout la. Senyè, fè sa w vle. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Lapè Bondye avè w. Lè nou kontakte plizyè sèvitè de Dye, plizyè òm de Dye ki nan chan an, ki nan viy nan, k ap travay, nou dekouvri ke chak sèvitè de Dye gon grenn mo Bondye nan men l. Depi w se sèvitè Bondye vre, chak moun Bondye te rele, li gon bagay li di. Il se pourrait, sa l di w la, l pa di w li. Paske lè n ap analize l'infinité de Dieu, Bondye gen ase de mo pou l di chak grenn moun la yon mo, e l ap gen lakay li toujou. Paske il est Dieu, il n'est pas un homme. Men, mwen menm pèsonèlman, nan rechèch pa mwen, m gen yon pwoblèm teyolojik. Ki pwoblèm m gen? Paske kounye a ap tande sa. M gen pwoblèm teyolojik, poukisa? Poukisa teyolojyen yo pa rankontre nan yon somè? Yo pa rankontre nan yon aks? Paske teyoloji a se yon syans an divinite, pa vre? E Bondye endivizib. M pa gen pwoblèm ki kote teyolojyen an gravi montay nan, m pa gen pwoblèm avè l. Men o somè, il faudrait que nou rankontre, pa vre? Si n te gen yon sèl vizyon. Kounye a, pwoblèm teyolojik nou genyen, se poutèt divèjans ki egziste ant lè teyolojyen. Yo pa rankontre menm. N ap etidye yon sèl bagay. Pa egzanp, lamedsin sibdivize an plizyè branch, men yo pa sibdivize an dezakò, yo sibdivize pou etidye lè diferan branch de la medsin. Men anfèt, se lamedsin. Ou konprann? Alò, se la mwen menm, se sèl pwoblèm mwen m genyen. M pa gen pwoblèm pou yon teyolojyen gravi montay teyolojik la agoch, oubyen o nò, o sid, a lès, a lwès, oubyen o sant. Men arive o somè, fò ta gen yon akolad. Pase nou rive. Men se la le pwoblèm. M kite sa, m souliye l, m kite l la. Alò, m di, sa m ap di la, m di l plizyè kote, m rive nan plizyè seminè, yo ban m chans pou m di de ti grenn mo avèk kèk etidyan, m di sa tou. Pou yo ka konprann. Paske lè m rive laba, m fè rechèch avèk kèk sèvitè tou, kèk gran zòm de Dye tou, nèg ki nan gran seminè, nèg ki vin legliz avèk wòb, abiye a wòb, doktè an divinite. M pale avèk yo tou. Pwoblèm m genyen ankò mwen menm, se poutèt m rankontre yon teyolojyen, yon nèg ki vèse, men li pa kretyen. Se la pwoblèm la. Il a une connaissance intellectuelle de Dieu, mais il n'a pas Dieu dans son cœur. Se de plas ke yo pote Bondye, se nan tèt, se nan kè. Nous avons des gens qui ont porté Dieu dans leur tête, mais ils n'ont pas Dieu dans leur cœur. W ap jwenn de gran teyolojyen ki fin dispoze kou teyolojik li, lè yo bay yon poz, l al fimen nan lakwa nan gwo pip li. E li pa kretyen. Alò, kounye a pwoblèm nou menm, èske nou pa ka lye teyoloji a menm jan a maji tou? Paske yo pa rankontre. Si teyoloji a te yon syans an divinite, men ta gen yon akolad ki bay ant teyolojyen yo ki fè yo rete etènèlman divize. Youn ap choute sou lòt, youn ap joure sou lòt nan radyo. Ah, fò nou pran san nou wi, nou menm ki kretyen, nou menm ki pral pran larelèv, fò nou pran san nou. Fò nou pran levanjil la pwòp. Resevwa levanjil la nan yon veso pwòp. Se sa m vle di maten an la, ki fè m fè tout vye wout sa w wè m fè la. M vle di, Bondye pa egzije chak moun menm resèt. M konn tande gen de lè legliz gen kèk aranjman yo konn ap fè, yon agap fratènèl oubyen yon bagay y ap fè. Yo di chak moun prepare yon pla lakay yo. Sa leve men li di, se yon gato m ap prepare mwen menm. Sa di, m ap kwit yon diri nwa, yon diri a dyondyon, yon diri sal. Chak moun gen yon bagay y ap prepare pou yo kolore tab la. Il en est de même pour les exigences de Dieu. Gon bagay Bondye mande pastè Paulin, li pa mande m. Paske nou pa sot nan menm teren. Èske nou konprann dosye a? Nou vin materyalize levanjil la an se sans ke se yon sèl fòmil. Imedyatman nou vin fè levanjil la yon sèl fòmil, nou p ap sèvi Bondye ankò. Paske Bondye, li gen plizyè seksyon, plizyè kazye, plizyè depatman, e yon vizyon miltipliye. Gen anpil moun ki konprann si tout pwoblèm li se yon vèy de nwi pou l fè. Se pa vre! Gen moun ki konprann tout pwoblèm li se yon jèn pou l fè. E pa vre! Gen moun ki konprann tout pwoblèm li se yon jèn 3 jou, yon jèn 6 mwa. Se pa vre. Se tou depan de ki egzijans Bondye fè. Men li lè pou nou divèsifye levanjil la, tande. Ou menm ou pèdi nan yon vèy de nwi. Ou pèdi tout jounen nan yon jèn sou lamontay. Èske w imajine se sa Bondye te mande w? Piga w fè sa w wè moun fè non pitit. Paske lavi nou tout trase de fason diferan. Gen moun se yon jèn Bondye ap tann nan men l, men gen moun se Bondye ap tann nan men l pou l sispann ògeye, pou l mache salye moun. Se sa Bondye ap tann nan men l. Li mèt al nan jèn, li mèt te gen dans priyè sou lamontay, se pa la l'exigence de Dieu. Se sa maten nou vle trete avèk pèp la. Nou pa ka reponn tout pwoblèm yo nan vèy de nwi. Alò Bondye se sèl vèy de nwi an ki yon koridò ke nou ka jwenn a Bondye. Bondye pa enfini. Tout pwoblèm sou lamontay pou n al dòmi, sou montay, nan solèy la, sou wòch yo, anba ti pye bayawonn. Tande! Il y a l'adresse universelle de Dieu. Sa a li klè wi la, ce passage que nous venons de lire. Ou ka konprann yon bagay nan pasaj sa a. Pasaj sa a, lè n pran statistik pisin nan. Statistik pisin nan, yo di tout malad, se pou yo tchoup. Men il y a l'exigence de Dieu. Nou ka remake nèg 38 an sa a, li pa tchoup. Li menm se pran tan li, lève-toi. Ah, pran san nou. Li mande pou tounen nan lapriyè, pou konn sa Bondye mande w, wi, pou sispann fè kòve, sispann fè moun fè w danse, fè w fè grimas. Ou bezwen konnen ki sa Bondye vle nan men w, nan resèt la oubyen nan agap ke Letènèl ap fè a, Ki sa l mande pou pote? E nou jwenn atravè Labib, Bondye fè plizyè egzijans. Pran nou pa egzanp, l'exigence de Dieu avec la femme cananéenne. Bondye ap tann dam nan dakò sèlman l se chyen. Li gen rekèt priyè, se pa sa Bondye bezwen nan men l. Asireman, li dwe gen dans priyè tou, pitit li malad. L ap danse, vin kot Lesenyè. Lè l prezante rekèt pitit li malad ba Lesenyè, tèks la di, il ne lui répond pas un mot. Sa vle di, se pa la l'exigence de Dieu. E lè nou pran tèks la, nou analize l dans le sens théologique, nou jwenn le silence du maître. Paske tout tan w pa jwenn avèk egzijans Bondye a, mèt la fè si. Fò w fouye. Lè n antre dan Lansyen Testaman, nou jwenn egzijans Bondye a, li di ofisye a pou lage l kò l sèt fwa nan dlo a. Mesye, m konnen anpil dirijan legliz, yo pa vle yon relèv, yo pa vle yon nouvèl jenerasyon vin pran manch levanjil la. Yo fonksyone pou yo, aprè yo menm se lafen di mond. Yo pa enstwi nou. Yo sèlman ba nou, fè nou leve men, fè nou chante, fè nou danse. Men yo pa ba nou lè nosyon evanjelik pou demen, pou m jwenn yon grenn predikatè k ap vin pran mikwo sa a nan men m. Kenbe mikwo a avèk tout swen. Paske m pa kwè aprè mwen menm se le retour de Jésus-Christ. M panse y a quelqu'un qui vient après moi, comme disait Jean-Baptiste. Jean dit, c'est pas moi qui suis le Christ, mais je suis le précurseur du Messie. Mais il vient après moi, quelqu'un dont je ne suis plus digne de porter ses souliers. Lui! Gen nèg k ap vini. Mwen, m ap preche levanjil, mwen gen anpil nèg k ap fè ti kritik, reyini sou kote, di ti bagay. Gen nèg k ap vin aprè m, y ap pi menasan, wi. Mwen gen nèg ki pa ka vin anfas mwen, k ap pèlen pa dèyè, k ap bay zanmi ti komisyon pot ban mwen. Vin anfas, mesye. M klè wi, m ap chita avè nou wi. Vin pale avè m. Vin pou nou fè yon tèt a tèt, an nou fikse yon randevou. Pa pale pa dèyè. M pa nèg nèg k ap pale pa dèyè. Ou mèt fè yon radyografi pou mwen, di m tout defo ou konnen m gen. M pa bezwen nèg k ap pale pa dèyè, kache men voye wòch. Voye wòch la, men kite men w sal pou wè se ou k voye wòch la, men w sal. E m pa kwè nan ipokrit. M pa kwè nan moun k ap vin griyen dan k pa zanmi vre. M pa nan griyen dan ipokrit. Ou pa zanmi, ou pa zanmi. Ret a distans. Pou vakabon mache a vakabon parèy yo, epi pou nèg de byen mache a nèg de byen parèy yo, pou nèg aple mache a nèg aple parèy yo. M p ap mache a vakabon. Se pou levanjil la rive nan yon degre pou n di sa a s on kabrit, sa a s on mouton, sa a s on tig, sa a s on leyopa, sa a s on jagwa, sa a s on elefan, sa a s on sèf. E pou sa wi n ap preche a. Nou pa gen lòt vizyon non. Se lè n gade dewoulman levanjil la, yo pa prepare moun pou pran larelèv. Yo drese moun pou mande batay. Se levanjil la. M ta di levanjil se yon anjen lou. Moun ki enstwi pou levanjil la, premye bagay pou dekouvri nan li se sajès levanjil. Paske depi w rive nan nivo somè levanjil la, levanjil la gen yon sajès pou l degaje nan ou paske l defèt ou, l demoli w. Men malerezman nou jwenn dèzòm ki ap drese anpil lidè, yo drese moun kont legliz, yo drese moun kont pastè, yo drese moun kont moun, yo drese moun kont doktrin, men yo pa prepare moun pou Bondye. Paske preparasyon pou Bondye a, ou pa bezwen fè valè sa w pote a non, paske sa w pote a an li menm li valab. Bondye pa bezwen dedikas pou di legliz sa pa bon, sa non, levanjil la an li menm ka degaje tèt li. Dayè se vin jwenn nou vin jwenn li la, li gran pase nou. Gen moun ki konprann se sèl li menm. Mwen m ap preche levanjil, m vin preche levanjil, m vin bay yon bagay Bondye di m di. Se pa mwen ki fè l non. M te gen pastè Jòj Morisèt ki te vin dènyèman sou chè a, m te pase l mikwo a. Lè m pral preche premye fwa nan legliz li nan Outremont, Legliz de Dieu Outremont, gen yon kavalye k sou teren Kanada a ki gen tan ba pastè yon kout lang sou mwen. Lè l di pastè a pa kite misye preche levanjil la, misye ap deranje legliz la, paske se nèg ki preche yon fason. Epi li twouble pastè a. Kounye a lè m premye parèt, epi premye fwa m vin Kanada tou, epi pastè a rele m nan biwo l. Pastè Jòj di, e sèvitè, ou vin preche levanjil isi a. Petèt ou ka pa fin preche tou. Ou ka kòmanse ou pa fini. Men yon sèl bagay m ap di w, m poko tande w menm. Se bagay eleman an di la wi k ap jwe nan lespri li. Fò w gon grenn konsa. Wi. M reponn pastè a. M di pastè Jòj, m ap di w yon pawòl. Mwen menm, m se machann dous. Men m pa konn fè dous. Si w ta achte yon dous nan men m, ou ta jwenn yon epeng, yon pyès cheve, e pa mwen ki mete l. W a repwoche fabrikan. Mwen menm se vann m ap vann. Misye di, an konsa w reponn? Enben, preche levanjil. M kòmanse preche levanjil, lè m rive sou 4 jou, pastè a di, ou ka fè tout semèn nan avè nou? M di non, se pou 4 jou m vini, m pa vin pou plis, se 4 jou. Kounye a m ka di w nan Kanada, Legliz de Dye Outremont e legliz pa m. E pastè a rele m, li di m, nenpòt lè m nan zòn nan, vin la. E depi se mwen k parèt legliz la, menm si se li k ta pral preche, l ap ban m plas la. Pandan m chita nan konsètasyon nan biwo l, misye prezante m yon douzèn jèn gason. Li di m, Sèvitè, m santi w vin a yon gras legliz la. Mesye jèn gason sa yo, m deziye yo se yo k ka ranplase m. Vin priye avè yo, konsakre yo pou mwen. M priye avè yo, m konsakre yo. M te gen yon dimanch maten pou m te preche nan legliz la. Men yo t ap fè tour de l'île, yo t ap fè kous bisiklèt. E lè pastè a gade l pa wè m, li kòmanse preche. Lè l kòmanse preche, lè l rive nan milye mesaj la, ou konnen se gran peyi, yo fè yon fisi, yo koupe kous bisiklèt la pou moun ka jwenn yon mwayen pou yo pase. Epi lè nou pase, lè m ap parèt nan legliz la, vè midi, epi misye di maten an nou te gen randevou a yon pritchè. Li pa t ka vini, men nan antrevwa misye ap vini la a, n ap separe mesaj la avè l. E l ban m mwatye, li pran mwatye. Nan Outremont, Legliz de Dye Outremont, Montréal. E depi lè a, legliz sa legliz pa m. E pastè a pase legliz la lòd depi m nan zòn nan. M gon jèn yo fè chak mèkredi nan legliz la. M gon mo nan jèn sa. Alò, pou m eksplike w, gen kèk bagay ou pa kapab al an kont li. Paske lè n ap gade jan levanjil ap dewoule la, li vin yon levanjil patizan. Si nou tout se de, nou tout de Dye, nou pa ka kont youn lòt. Nou pa ka voye fè sou lòt. Nou de Dye. E Dye a endivizib. Dye a se yon sèl, Dye a se yon aks li ye. Fò nou rankontre. Si nou gen yon refleksyon teyolojik ki mande nou pou nou enpe pridan ak teyolojyen yo, paske yo youn pa rankontre, chak ap fè afè pa yo, chak gen reyon pa yo. Men, jodi a nou menm k ap preche levanjil la, fò nou ta fè yon chita wi. Paske mwen menm balans m fè, m gen 34 an depi m ap preche levanjil, pou bagay m wè, m twouble mwen menm. Sa m twouble, m jwenn yon bann nèg, y ap travay dans le nom de Dieu, men pa pou Bondye. Paske nou menm nou kanpe nou di, si yon nonm ap fè yon bagay pou Bondye, fò l apwouve pa dèzòm de Dieu. Ou pa ka fè l ou menm, ou pa ka ret konsa w fè l. Li abitrè, l sovaj. Fò gen dèzòm de Dieu ki pote kontribisyon yo, paske tout sa w ap fè pou Bondye, tankou mwen menm, si y ap fè yon sèvis yon kote, yo mèt pa envite m, poutèt yo lonmen non Bondye a, m pral kanpe la. Paske se non Bondye. Menm si yo pa bezwen m, m ap kanpe la, paske se poutèt non Bondye nou site a. Paske Bondye a, m gen yon tranch ladan l mwen menm. Menm si nou pa met non m nan pwogram nan, poutèt nou te chante Gran Dye, nou te benison an, poutèt nou te chante Adorons le Père, m ap kanpe kanpe m la. Si nou chante Ayibobo, m p ap vini, paske m pa vodouyizan. Men, m se sèvitè de Dye, se pou lonmen non Bondye, m ap vini. Èske nou konprann sa? Alò, nou jwenn jodi a, anpil lidè, yo drese moun kont lòt. Epi yo drese moun pou fè gè. Sa dyabolik. Li pa de Dye. Si w wè yon lidè drese w kont yon lòt, kont yon lòt legliz, li pa de Dye. Paske legliz pa ka kont legliz, mesye. Li mèt anba pay kokoye, jan n te ye a, legliz. Dayè pa konn gen ti legliz, legliz. Tankou avan yè swa, m al yon kote yo mennen m, yon kote m vire machin nan, m vire machin nan, m vire machin nan. M al debouche sou de douzèn kretyen k anndan yon legliz. Alò, legliz. Sa se yon tabènak, se katedral, men sou kèlke fòm, legliz. Lè w di moun, ou pale de moun, ke l te wo, ke l te kout, moun. Ke l te grimo, ke l te nwa, moun. Ou konprann? Monchè, lè m ap antre legliz sa a, moun yo chita. Epi pandan m ap antre nan lakou a, epi lavwa de Dye ap pale nan kè m, li di m, li peye pou predikatè al preche nenpòt kote, paske li peye. Menm lè moun yo te reyini nan bon pay kokoye, Bondye peye deja. Anpil de fwa nou gen predikatè k ap anvizaje imaj de pwogram nan, sa chanèl. Paske Bondye envesti. Li ka pa ba w lajan, men poutèt depi w gran pou jiskaprezan pye w pa janm kase, Bondye peye. Poutèt depi w la yo poko janm fè entèvansyon chirijikal, vant ou sen, vant ou ni, Bondye peye. E m sezi, wi. Lè Bondye ap ban m revelasyon sa, kè m sote, wi. Bondye mande pou nou menm predikatè. Anpil fwa, gen predikatè, li pito voye moun. Paske pwogram nan pa gen bèl aspè, li pa gen bèl aparans. Men Leseyè voye di l, li peye deja. Li peye pou de ti grenn kretyen sa yo jwenn yon ansèyman nan men w. Paske mèt la peye, kreyatè a peye, le souverain de l'univers a peye. Amen. M ta renmen nou konprann lojik sa pou nou sispann voye moun ranplase nou. Se nou yo bezwen, se vwa nou yo bezwen, se prezans nou yo bezwen, se pawòl Bondye ap soti atravè nou menm nan, se li pèp sa bezwen pou nou sispann voye moun. M pa gen pwoblèm voye moun nan non, men se espri a, se mekanism de voye moun nan. Gen moun ki voye moun paske pwogram sa twò raz. Pwogram sa twò piti, pwogram sa li manke gran ponp. E m di predikatè yo sa lòt bò a, m di yo sa, m di mesye, levanjil la twò chè nan men nou. Gen nèg se pou voye rele l la, e pa ti ka demach. Alò ke Bondye rantre nan nenpòt joupa. Talè a m te tande y ap pase, talè a m te tande y ap pase CD Claude Aurélien, pa vre? Claude Aurélien. Dimanch la m te rankontre misye nan legliz Orlando, nou ansanm. Misye fè yon randevou avèk mwen New York pou nou rankontre nan legliz Brooklyn. Pou nou fè yon tèt a tèt, pou nou fè yon fas a fas, paske m te di misye sa dimanch swa, m te di misye, ou menm w ap preche le message chanté, mwen m ap preche le message parlé. Men il fallait ke nou rankontre paske nou gen yon pwen komen. E vwala misye gen yon randevou avèk mwen New York. Misye di, m ap vin avè w wi, m ap vin avè w Brooklyn. E fò nou chita, e fò nou pale. Misye ban m yon CD e l dedikase l, l ekri non m sou li, li ban mwen l dimanch la. Alò nesesèman mesye, si n de Dye, si n ap pale de Dye e sa n ap fè a de Dye, poukisa n pa rankontre la? Poukisa chak nèg ap tire nan kwen an? Chak nèg ap tire nan kwen, chak nèg ap rale dra vin kouvri yo. Poukisa? Gade! Daprè mwen menm, m ta ka fè yon jan tou epi m reyini de ti grenn ban kote m nan tou. Men non, se pa sa, se pa apèl la sa. Apèl la e pa sa. Apèl la se pou n pote konkou. Yo di pou n ankouraje nan travay la. Ankouraje. Menm jan lè legliz la t ap konstwi, m wè yon bann medam fè yon chèn bokit. Chèn bokit. Sa vle di nou gen suè nou nan legliz sa la. Nou gen kouraj nou nan legliz sa. Pastè a pa ka pran n pa fanmi nou. Nou menm nou gen kouraj nou ladan. Nou gen suè nou ladan. Nan ti bokit dlo, nan lajan nou, nan tan nou. Men Bondye fè m te kanpe nan mitan nou tou. M te bay plizyè ti bokit dlo tou, papa. M te kanpe pandan n ap bay bokit, m kenbe bokit la, m bay, m bay. Yo di, o, sèvitè a, wi, m bay, men m kontribye tou, m envesti. Legliz se la maison de Dieu. Li pa pou moun. Si pastè a te bezwen fè yon bagay pou li, se pou l te fè yon boulanje. Se pou l te fè yon famasi. Se pou l te fè yon brikabrak. Se pou l te fè yon makèt. Men depi se legliz ou fè, legliz se la maison universelle, la maison de Dieu. Gen vye sè la ki gen yon bokit ladan l, yon bokit sab, yon sak siman, yon bafè. Sa vle di la maison du Père, la grande maison, la grande famille. Nou pa ka pran ba fanmi nou. Nou pa ka pran pou nou vin fè l, pou l vin gon bouke fatra devan n, menm jan legliz Batis dè Site gon bouke fatra devan n. Sa se yon jijman. E nou swete tout pastè nan Pòtoprens gade imaj legliz Batis dè Site pou yo pase men nan pwogram yo, pou yo sispann pran pwogram nan pou fè l pwogram pèsonèl, men pou yo fè l pwogram de Dye. Si jodi a, o, a l'angle Dèlma 18 e Dèlma 3, gon bouke fatra la, se yon senbòl li ye. Se le jijman de Dye. E m swete tout pastè ki pèsonèl, tout pastè k ap travay pou fè pase legliz ba pitit yo, m swete yo pran sa kòm yon modèl. Fon famasi pou li, la vin vann medikaman. Men legliz, la maison de Dieu. M swete chak fwa mesye lidè ap pase sou wout la, se pou salye moniman sa, salye bouke fatra sa. Yon grand homme de Dieu. Men aprè depa l, men sa l pote kòm rezilta. Nou bezwen dèzòm valab pou kanpe avè nou, ba nou konsèy. Lè nou pèdi nan raje ap yo di n kote pou nou fè. Se pa tout tan pou n ap travay ak nèg tèt a tèt, nèg ki sèlman la pou nou di nou nou wi. Fò n gen dèzòm de Dye k ap toke kòn avè nou. Di non, sa se yon sèvyèt li ye. Se yon sèvyèt li ye. Se pou tout moun wè pou nou jistifye, se yon sèvyèt. E yo siye figi avè l. Pou nou idantifye nati li e sèvis li. Pou nou ka fè yon bagay reyèl. Paske jodi a levanjil la vini nan men tout moun wè sa. Si jamè nou t ap defann lakoz de levanjil, nou ta fè yon konbit. Pa egzanp, levanjil la se kòm yon granmè. Yon granmè e ki malad grav, se yon li de mò. Men èske tout pitit granmè sa a ka oblije ap pede fè diskisyon sou granmè a? L ap trepase nan men nou la wi. Li mande yon antant. Mesye, sa n ap fè? Kijan nou wè doulè a? Apa granmoun nan ap vin pi mal? Enben, mesye, n ap pral lopital anbilans. Se yon sèl bi komen nou gen, yon sèl pwendvi nou gen. N ap rele anbi. Men nou pa k ap diskite, se mwen menm. Depi w nan diskite a, li gen yon imaj, li gen yon enterè ladan l. Genlè gen moun nan gen yon vye tè. Gen moun nan genlè gen yon vye tè, se pa plis amou, men se vye tè a. Èske nou konprann dosye sa a? Genlè tout diskisyon se mwen k pou mennen, se mwen k pou mennen, se mwen k pou mennen. Gen lè l gen yon vye papye kay. Se pa plis sansiblite matènèl la non. Men gen lè se plis papye. Mesye, n ap preche levanjil, an nou rive kote n ta prale a. Nou gen yon wout devan nou la, e n ap pale sur les exigences de Dieu. Les exigences de Dieu, nou vle fè kretyen yo konnen Bondye pa egzije tout moun menm bagay. Pa egzanp, gen yon bann dam marye, fwaye yo kraze. Rèv yo, se pou mesye a mouri pou yo remarye ankò. Egzijans de Dye mande pou n al eskize nèg la. Ou menm tout priyè w se pou l mouri, bon li pap mouri. Bon si w betize l pral antèman w. Ou menm k ap mande pou l mouri a. Paske nou vle pale w maten an sur les exigences de Dieu. Gen bagay Bondye mande, se sa l mande a. E pwoblèm genyen nan Bondye, se ke nan chak dosye, Bondye pa entèveni. Anpil de fwa, nan priyè, nou pran pòz majò jan nou. N ap priye nan sans pou n ba Bondye dikte, di Bondye men sa pou l fè. E sepandan, dosye sa a, li konn yon pwogram entre les mains de Dieu. Kounye a, si m ta nan yon sal de klas, m t ap dispanse yon kou, se pou m ta di, men, mesye pwofesè, ou di ke nou pa gen dwa egzije Bondye. Men piske l di mande n a jwenn, frape n a ouvè, sa l vle di efektivman? Ebyen, lè l te di mande n a jwenn nan, frape n a ouvè pou li a, li t ap pale avèk dè zanfan. Men l potko pale avèk dèzòm mi. Lè l rive nan nivo pou l pale avèk dèzòm mi, li di yo, vous aurez des tribulations, mais prenez courage. Ou wè langay yo pa menm. Kounye a, yon lòt bagay ou ta pral di m ankò, mesye le pwofesè. Bon, lè n ap priye, nan ki sans ou mande pou n priye? Kounye a, m ta pral di w, lè w ap priye Bondye, se yon bagay ou vin depoze nan pye l. E se li k konn kòman l ap detaye l. Se pa priyè a k ap vin dikte l, di l se yon mikwo w te bezwen, se yon mikwo san fil. Non! Li lè pou n kite souverènte de Dye nan plas li souveren, e Bondye konn kijan l ap entèveni. E m ap di nou lòt bagay ankò. Prenons par exemple le dossier de Daniel. Daniel, yo fè yon konbinezon kont li, nèg yo fè yon konplo, nèg yo ranje a Darius pou y adore Darius, epi yo di, si yon nonm pa adore wa a, dans l'espace de 30 jours, y ap jete l dans la fosse aux lions. Dosye sa a li trè lou. Daniel, nan priyè l, nan konsekrasyon l, nan soumisyon ni, nan kwayans li, li pa t janm konn wè adore moun. Malgre l nan yon peyi etranje, men l kenbe kwayans li. E lefèt ke l kenbe kwayans li, mesye sa yo ki te konplote kont li a, yo kouri timiltyezman, yo tande Daniel ap priye le Dieu Tout-Puissant. Sa vle di Daniel anfrenn lalwa. E lefèt ke Daniel anfrenn lalwa, Daniel pasib pou yo jete l de la fosse aux lions. Dosye a rive devan Bondye. Si se ou menm ki ta Daniel ki t ap priye nan yon tèl sitiyasyon, ki fòm de priyè ou ta fè? Paske ou kondane a la fosse aux lions. Ou t ap fè jèn pou pa al nan fòs la. Ou ta pral fè vèy de nwi, mande legliz priyè, mande dam yo vin pandye drapo lakay ou. Bon, Bondye li menm, piske lapriyè n ap fè devan Bondye, se yon ofrann nou vin depoze nan pye l, ke l ka fè sa l vle avè l, Bondye rekeyi les requêtes de Daniel, men Dieu fixe sa position dans la situation de Daniel. Kòman Bondye fikse pozisyon l? Dieu a voulu que Daniel passe la nuit dans la fosse. Sa n ap fè ak sa? Dayè, se lafòs la ki yon spèkt, yon bagay grimasan pou Daniel, dayè, passer la nuit dans la fosse aux lions, sa se grimasan. Men Dieu a voulu que Daniel passe la nuit dans la fosse. Cela veut dire, ou menm k ap lapriyè, se pou limite priyè w la, ou ba Bondye twòp dikte. Èske w konprann kijan Bondye ap entèveni nan dosye a? Paske gen de dosye ki devan Bondye, se yon rasanbleman l ap fè. Ou wè sa fè Bondye poko di anyen nan dosye w la, se yon rasanbleman l ap fè, se kèk moun li p ap vle yo, li p ap vle moun sa yo prezan lè l ap regle bagay la. Gen bagay ki pral fèt pou gen moun ki p ap la nan jou a. Jou ou wè Bondye pral leve tèt oubyen konsole w la, gen moun li p ap ba yo pèmisyon pou yo la. Paske moun sa yo te fè twòp eksè, moun sa yo te pale lèd twòp, Bondye p ap kite je yo wè jou sa a. Annatandan, sa k fè w wè dosye a trennen konsa, Bondye gen yon bale. Gen de moun ki p ap kanpe nan jou soulajman w, nan jou konsolasyon w nan, gen moun Bondye p ap ba l pèmisyon pou l kanpe. E se yon ènmi l ye. Menm si l vin konvèti, menm si l degize, se yon advèsè l ye. Gen moun pou tèt ou menm Bondye ap transfere l, pou tèt ou menm. L ap tande bri w, men l p ap ka wè w. Lè l mande pandan w ap lapriyè, se pa lapriyè fou. Se pa yon pwoblèm ki pou fè w ap fè lapriyè san kontwòl. Ou se sèvant Bondye. E dayè, kite m di legliz la sa maten an, gon grann diferans ant mache nan jèn e sèvi Bondye. Se pa menm bagay. Ou konn a maton nan mache nan jèn, men w poko janm rive nan nivo de servir Dieu. Ou poko. Paske mache nan jèn nan, se yon bann moun ki gen pwoblèm, ki tèt chaje. Yon bann moun ki gen yon pwoblèm, yo mande li lè, Seyè, degaje w avè m, Seyè, m pa pral konsa. Men ki toujou ret yo menm. Men lè w ap suiv, nou sot chante la, Je te suivrai sans me plaindre. Lè w ap suiv Leseyè, fidèlman, w ap depoze pye w nan tras li. Lè w ap suiv Leseyè, fidèlman, ou depoze ou menm nan, ou menm nan egzijans ou menm ki jan w rele, kote w te lekòl, sa w ye, lè w vle suiv Leseyè, Leseyè mande w yon dezarmeman. Yon dezarmeman pou w dezame w, yon depouyman an se sans pou w bliye ki jan w rele. Paske gen de bagay, si w ret ou menm, ou p ap aksepte. Men pou w suiv Leseyè, li mande pou w sispann ou menm. Se kòmsi m santi tout moun k ap lapriyè, Bondye mande yon resèt. Men resèt la, l mande pousantaj engredyan yo pou yonn pa monte sou lòt. 2 tas sik la, 2 tas lèt la, e yon baton bè a. Ou konprann? Ou menm ki konn fè gato, ou konn tout bagay yo, fò bagay yo pwopòsyo. Lè yo twòp, yonn monte sou lòt, gou lòt la pwononse twòp, li kouvri lòt yo. Fò gou yo ta balan. Ou konprann byen sa m di? Sa vle di, nan resèt ke Leseyè mande nou an, li mande m pou nou retire ti kras nou menm. Ti kras se mwen menm. Paske mwen menm nan m danjre. Mwen menm m tèlman danjre, menm dan le mache endistriyèl, yo vle retire ti kras lòm nan, paske lòm nan danjre. Ou pa yo ranplase lòm pa machin, lòm nan danjre twòp. M t ale nan yon èpòt pandan m te swaf, epi m kanpe devan yon machin. Yo ranplase machin sa a, yo ranplase l nan plas lòm. Ou achte, ou lonje lajan, li remèt ou monnen, li ba w sa w vle a. Yo pa vle fonksyone a lòm, lòm danjre twòp. E lòm tèlman danjre, yon moun jwenn yon ti travay maten an, li gentan fè bidjè sou li wi. On mwa yon nonm gen nan yon travay epi li gentan rich, kote l pase? Ki jan w fè rich la? Ki jan w fè gentan gen machin sa piti? Ou pa manje, ou pa bwè, e salè sa w genyen an, kote w pase a machin sa piti? Yo pa vle lòm nan menm. Lè w rive nan gran endistri, yo ranplase lòm, yo ranplase lòm pa wobo. Lòm nan danjre. Moun nan mache nan yon djòb jis pou pye l kase. E lè l fin jwenn djòb la, li pa vle fè l non. Li vle, li toujou gon kote l pwale wi. Li toujou ap siyen pou l ale wi. Yo pa vle lòm nan menm non. Yo met lòm deyò. Nan konsè, nan konsè sosyal la. Yo met lòm deyò, lòm danjre twòp. Li chita chita tout jounen travay. Avan 2 zè l anvi al lakay li. Li pa vle fè anyen. Yo pa vle lòm nan ankò. Lòm nan se yon pwazon. Se sèl lè w vin jwenn Kris. Kris tèlman konn lòm nan se yon pwazon, li menm met egzijans la devan nou, li di, si quelqu'un veut me suivre, qu'il renonce et qu'il se charge et qu'il me suive. Yo pa vle lòm nan. Ou wè lòm nan lè l rive nan yon degre, depi yon nonm gen yon ti bout viza, li pou ba tout fanmi l viza. Se yon afè familyal k ap regle la, yon afè familyal. Gen de vye sè nan yon legliz, se pou nou ede l pote tou, nou wè timoun yo, nou wè l p ap fè anyen. Nou ap banboche, n ap chare l. Lè legliz la gen nou ba l lapè, se chare nou chare l. Nou pa gen yon pwogram pou li, nou pa envite l nan pwogram. Tout fanmi nou nèt laba, mesye dam, e gen yon vye sè nan legliz la, sa nou fè pou li mesye? Si n ap fè yon bagay de Dye, si n de Dye vre. Se afè familyal k ap regle la. E nou menm ki pa konprann fòm levanjil la, y ap fè nou danse. Nou rive nan yon degre la, le pèp an jeneral, si l pa degaje l pou l chache Bondye, y ap fin fè w danse, w ap rive nan yon degre, w ap toujou kontinye danse, epi tout mizisyen gentan ale deja. Epi ou menm, mizisyen ale. Se yon antiz. Predikatè k ap preche sesi laba, èske l ap preche an vi denstwi le pèp? Non, l ap preche, se yon bagay l ap tann, se yon bagay y ap regle pou li. Yon moman la, ou gen dwa, bon gen nèg ki deplase, menm orevwa l pa di nou. Ou wè malelve a, ou wè mankman, ou wè mank de respè a, ou wè mank de sans de responsablite a. E sepandan, mesye, m ap di nou sa klè, lè Bondye ba nou fè yon bagay, nou p ap ka kouri devan Bondye, non. M te rankontre yon sèvant jis Montréal ki di, Sèvitè, ou toujou kenbe jèn jedi a toujou? M di, Wi, se yon manda, se yon bagay Bondye ban mwen. Bondye ban m fè l, m ap fè l nèt ale. E m pa gen anyen k ka retire m ladan l. M ladan l. Lè w wè Bondye mete w, wè l ba w fè yon travay, ou menm k ap kouri, ap kouri dèyè pen kotidyen, ap kouri dèyè kisa w ap ye demen. Sa w ap ye demen an anndan sa Bondye ba w fè a wi. An, ou pa t konn sa? Se paske w poko fini. Lè w fini, ou rive, ou rive, kòman m ta di sa, selon les exigences de Dieu, w a sezi wè Bondye sa a. W a sezi wè kouray li, fòs ponyèt li. W a sezi wè dega li. W a sezi wè zèv li. Kòm li di nan Sòm 48, Venez contempler les œuvres de l'Éternel, les ravages. Ou pa konprann vèsè sa a? Lè w fin satisfè les exigences de Dieu, m pi non moun vin badine w nan labou toujou. Lè w fin reponn prezan kote Bondye te mete w la, ou si se la w ye. E ret kanpe la pou wè si w ap dòmi la. Paske ou gon konsiy, ou gon egzijans, ou gon mo, ou gon randevou. Men malerezman nou poko menm fini. Gen nèg pandan li legliz avè pastè a, epi l ap al fè yon ti etid anba chal la, sa k genyen? Se yon kou sezi w vle pote? Pou pwoblèm levanjil la gen, w ap mache pou ba l pwoblèm. Gen nan nou k ap fou. Y ap pran n ap mache nan lari ak vye payen nan tèt nou. Si n konprann pou n vin bay levanjil la kou ankò, an depi de tout kou l pran deja, li pa gen kote pou l pike ankò. Ou nan yon legliz avèk yon pastè, epi w ap etidye yon bagay, w anba chal ou pa ka di l sa, sa w gen w pa ka di l sa. Ou gen yon kou sezi w ap pote. E dayè sa w ap fè a, si Bondye rele w, moun nan w ap milite anba l la, fò l apwouve l. Menm si l te mechan, Bondye ap oblije l apwouve l. Paske se lè a k rive. Paske lè lè w la rive, w a sezi wè sa. Bondye va sèvi a menm moun ki pa vle wè w, epi l ba l mikwo a ba ou. M pini l ba kouzen l. M pini l pase l ba pitit gason l nan. E se ou Bondye bay, bay li. E m mande l pou l fè lis la. E gen yon non, le ciel, dans les exigences de Dieu, le ciel mande l non sa fò l nan lis la. E si non sa pa nan lis la, lis la ap still refèt. L ap refèt. Ke l kouvri l, ke l bife l, ke l refè l, retape l, men non sa syèl la egzije, il fallait que ce nom soit au nombre des noms inscrits dans la liste. Ça, ce sont les exigences de Dieu. C'est l'exigence de Dieu. E se sa n pa ka konprann ki fè n ap fè levanjil fou a. Gon degre w rive, se pa priyè Bondye mande nan men w. Bondye mande w yon konpreyansyon de Dieu. Ou bezwen, gen nan nou la ki gen pàn Bondye. Nou priye anpil, ou priye twòp. E lè w met twòp priyè nan dosye a, dosye a, gade, resèt la vin gen twòp gou lapriyè. Fò ba yo ta gen plis. Lè yo di priye san sèl, e pa konsa non, papa. M ta renmen w konprann la position de la prière. Pa egzanp, kite m di w yon pawòl. Gen bougonnen. Nou konn sa k rele bougonnen? Nou konn bougonnen? Bougonnen, se yon objè yo fè avè siwo, avè pistach, avèk jenjanm, avèk kanèl. Epi ki reyini nan yon chodyè siwo, epi brase, fè ti boul, fè ti boul, fè ti boul, fè ti boul. Oke. Bougonnen an tèlman gon enstriksyon, gon ansèyman ladan l. Premyèman, yo griye mayi a apa. Yo griye pistach la a. Yo pile jenjanm nan a. Yo pile kanèl la a. E lè tout eleman sa yo fin prepare separeman, kounye a, yo met chodyè siwo a. Chodyè siwo a, misyon li se liye lèzeleman. Misyon li se pou l liye yo. Siwo a, lakòl la, misyon li se pou l liye, fè yo fè yon ti boul. A sipoze ke moun nan k t ap fè bougonnen an, li tèlman prese, li pa gen tan. Epi li di, bon, m ap chofe siwo a plis. E m ap lage mayi a kri ladan, m ap lage pistach la kri ladan. E afòs de chofe siwo a chofe, la tou griye mayi a. Ebyen, se konsa nou fè tou wi. Gen de pwoblèm, olye nou chèche l an detay, nou plis lage nan lapriyè, lage nan lapriyè, kouche sou sak, dòmi sou sak, antre anndan sak, mare n avèk sak, vlope n avèk sak. Ebyen, bay fon sak pou nou, pou nou tou antre anndan l tou. Lè w ap antre anndan l, w a dezipe l, lè w fin antre, w zipe l. Epi w tou anndan sak la menm. Èske w konprann? Alò, men byeneme, Sa nou vle w konprann pa la? Nou vle w konprann, dans les exigences de Dieu, li pa mande tout moun menm bagay. Ou menm, se pa vèy de nwi Bondye mande w. Bondye mande w pou sispann kwè nan tèt ou, ou fyè twòp de ou. Bondye mande w pou chante kantik sa a, epi dosye a nan men Bondye kounye a. Gen moun Bondye mande l pou l sispann aksepte moun vin pale moun mal avè l. Se sa Bondye mande l. Imedyatman l retire kò l nan katèl sa a, epi lesyèl pran dosye a. Gen nan nou la, dosye nou, dosye nou klouwe nan yon tiwa. Nou mèt te ap priye, dans priyè, fè jèn, jèn 6 pou 6, jèn sesi, jèn sela. Sa poko ka mande Bondye pou l al manyen menm nan zòn nan kot dosye nou ye a, vwa pou l t al fouye nan tiwa a. Gen pami nou la, gen kèk dam, pou fwaye l redrese, pou l konn sa k rele ekilib familyal, se pou l chita a mari l pou l mande mari a konbyen fi l twonpe nan vi l. Ou menm, ou pran pòz madan marye w bag nan dwèt ou, e mari w chay a timoun deyò, gen k vòlè, gen ki nan tout vye bagay ki pa janm al lekòl. Ou ranje kò pou lajan sa ap banboche avè nou sèlman nan kay la. E tandike eleman sa e pa de moun li twonpe. On lè olye ou kouche nan kabann avè l kòm mari e fanm pou nou banboche, an nou chita pou nou etidye wout lavi nou. Avan mesye sa vin resi jwe, e pa de moun li lage atè. Se pa de demwazèl li twonpe lage pitit sou bra yo. Ou menm si w pa vle mezon w gon gout san k ap koule sou li, fè l eksplike w sa. Gen kay fò w chèche konnen. Gen de timoun tou fò w chèche rekonèt li. M pa mande w pou al envite l vin ret lakay ou a, se pa menm edikasyon, se pa menm nivo, men pou w mande pitit mari w sa, se pou w lonje men ba li. Apa tout bagay, apa sou lapriyè nou lage yo. Tout bagay nou lage yo sou lapriyè, apa priye n ap priye. Apa nan jèn nou vini. Ebyen mwen, mwen m vle nou konprann ke Bondye inivèsèl, Bondye enfini, li lè pou n sispann kwè Bondye nan vèy de nwi. Se pa yon sèl metòd Bondye genyen. Li lè pou n sispann kwè nan Bondye nan lamontay. M pa di montay nan. Gen moun Bondye bezwen montay. Gen moun Bondye pral esplike l yon bagay, li mande l pou l gravi montay lan. L ap tann li sou montay. Sa se Bondye ki mande l sa. Men nou pa ka fè tout moun ale. Gen moun Bondye bezwen, bon, Bondye bezwen pale a lespri l, Bondye bezwen pale avè l, Bondye bezwen esplike l yon bagay ki ase pwofon. Gen bagay Bondye mande w, wi. Frè m, gen bagay Bondye mande w. Gen bagay Bondye mande w pou al rekonsilye ak papa w avan l manyen dosye a. Paske w gen yon hèn kont papa w. Papa w poutèt li pa t okipe w, poutèt li gen lòt pitit deyò, li pa fè anyen pou ou. Ou rayi l amò, ou pa gen bon jou avè l. Lesenyè mande, avan li eklèsi dosye w la, al salye papa w. Si Bondye mande w al salye papa w, ou mèt al dòmi sou lamontay. Kite m fè yon ti chita pou m ka eksplike bagay sa byen. Ou mèt al dòmi, ou mèt fè nwit la sou montay lan, Lesenyè mande w pou l manyen dosye w la sèlman, frè l bezwen nan men w, al di papa w bonjou. E se pa yon bonjou benevòl, yon bonjou alavole, yon bonjou anba dan, yon bonjou ki mini don respè pwofon. Paske se papa w kanmenm. Epi apati de se moman kon w fin di bonjou a, w a sezi wè syèl la anbranl, vye dosye sa ki te kanni nan tiwa a, w a sezi wè li sur les yeux de Dieu. Bon, kantite vèy de nwi ou fè, ou toujou nan tou toujou. Enben, e pa vèy de nwi an Bondye bezwen nan men w, ou fè vèy de nwi twòp. E pa vèy de nwi an, mesye. Vèy de nwi an, nou bezwen l vre. Mwen, m k ap pale avè w, se yon direktè vèy de nwi. M gen 13 an m ap fè yon vèy de nwi. Chak vandredi, m al pandye ka moun yo, wi. Men gen dosye, avan nou fè vèy de nwi a moun nan, nou mande l eksplikasyon. Pou n pa fè kòve. Nou fè tout jounen n ap lapriyè, e pa la pwoblèm nan ye. Ou manyen vant ou, e se, ou manyen tèt ou, se vant ou k ap fè w mal. Doktè a di, di kote k ap fè w mal. Èske nou tande? Li lè pou n sispann pran levanjil la, yon levanjil, yon levanjil, ou konprann? Fè levanjil la yon levanjil, yon levanjil reyèl. Yon levanjil, sa m ap fè a, m dwat ladan l. Paske se Dye ki m'a egzije. A pa eleman sa a, nèg 38 an, si w fè yon analiz tèks la menm, w ap wè mesye sa a li esklav pisin nan. Zye misye tèlman fikse nan pisin nan, li kanpe devan Sovè a, zye l nan pisin nan toujou wi. Ou la nan Bondye, frè m. Bondye pa gon sèl direksyon non, mesye dam. Nous avons un Dieu universel, wi. Yon Bondye gen dwa di kat moun ale, epi l di de rete, de sa sou kont mwen, nou pa bezwen ale. Sa m ap fè pou nou, m ap fè l pou nou la. M ap beni nou la. M ap konsole nou la. M ap soulaje nou la. A pa tout moun konprann pou lavi a chanje pou yo se pati yo pati. A pa gon bann laba a, lavi yo deranje. Gen k pa vini se wont yo wont. Gen k pa ka fè n kado yon goud. Nou menm gen k pa voye bagay pou nou. Nou di yo, yo bliye nou. Yo nan di laba. Gen k nan di laba. Yo te kon moun ki tout afè yo, gate afè yo, vann afè yo. Moun ki gen tout avwa yo, tout kapasite yo, moun konesans wi, al blayi laba. E blan deja gon bagay nan kè kont nou. Malgre konesans nou genyen, li fè nou fè restavèk li. Olye, lè w wè Bondye nan vi w, li ba w fè yon bagay, pa sove kite l non frè m, pa gaspiye afè w non, se pa anyen w pral regle laba non, si Bondye pa bay pèmisyon. Si Bondye pa apwouve ale w la, ou mèt al defèt dosye a, pa al ankò non tande. Lavi w pral gate, lavi w pral deteryore apati de laba. Paske nou kanpe nou di maten an, e l reyèl. Se pa paske m ale, m pa vle w ale non, ou mèt ale. Okontrè, rèv pa m ta renmen tout Ayisyen fè yon rive laba pou al retire vye konplèks. Depi moun ap fè yon ti klas lekòl, li pa ka lave yon veso. Se yon domaj, se yon enfimite pou konplèks la ta al soti nan nou. M ta renmen nou tout pati pou n al, pou n al, pou n al enstwi, al retire ògèy nan nou. Al retire mwen menm, al retire ti kras mwen menm. Pou met ti kras Bondye, met plis Bondye, mwens ou menm. Pou ta plis ou mwens sanble yon moun. Ou konprann? M ta renmen n ale wi mwen menm. M ta di, paske misye ale, al pa vle n ale, nou mèt ale. Men si se pou ale, al regle lavi pou moun ki nan men Bondye, moun Bondye bay djòb, ou mèt ale. Moun ki itil Bondye. Gade, gen de monitè lekòl di dimanch. Lè l fin fè yon leson ak klas la, li apwoche elèv yo pi pre Bondye wi. Epi nèg sa ranje kò l, li chape sou elèv yo. E pa zouti Bondye prepare pou enstwi pitit li a ki chape a. Lè l wè l pati, l kontan, l ap fete. Non, pati sa, menm si l fèt pou tout moun, men ou menm, ou anafè Bondye, ou gon zen kwoke nan gòj ou, ou gon kòd ki mare pye w. Sovè w vin nan plas ou. Alò, ou ta wè mwen menm sa la k ap preche levanjil sa nan tout Ayiti, nan tout kwen, epi kounye a m gon movèz espri antre nan tèt mwen, kounye a menm m al ret dèyè a, m fini tou. E m mande moun lòt bò yo, lè yo wè m vini, mande m kilè m prale. M di yo sa wi. M di pou yo chofe m pou m tounen lakay mwen. Pou m di yo konbyen jou m vin fè. Epi imedyatman m fini pou m vin lakay mwen. M gen travay Bondye ban m fè. M rive lakay yon pastè. M chita nan biwo l. Misye satisfè avèk pwogram nan, li satisfè avèk levanjil la. Misye di m, sèvitè, sa sèlman m santi m fè pou ou, se pou m ba w rezidans a tout fanmi w. M di l, non mèsi pastè. Se pa sa Bondye te di m. Se pa sa. Li di, oh, sèvitè, jan gen moun ap mache dèyè m. M di, non, mwen menm, m nan men Bondye, mwen menm, m pa vin regle afè nan peyi etranje. M vin preche yon levanjil, m vin lonje levanjil la ti kras pi devan pa rapò a sa Bondye ban m fè. Men m pa vin regle anyen, anyen, absoliman anyen. M pa vin regle anyen, anyen, anyen. M nan men Bondye. M sèvitè, menm pou timoun yo, ou t ap ranni. M di, non, mon frè, non, pastè. Paske m pati, se sou egzijans Bondye. Se men Bondye ki mennen m. Alò, pou w ap mache ak yon moun, je w toupatou. Se pa, gade, m ap ba w demonstrasyon. Lè w ap mache avèk yon moun, se pou w pridan, pou zye w toujou sou li. Gade, m gen yon bagay ki pase m Petyonvil dènyèman. M gen chofè ki kondwi machin pou mwen. M di, misye, sèvitè, lè m al yon kote avè w nan yon seremoni, kite zye w sou mwen. Paske ou pa janm konnen ki evantyèl deplasman, ki vye siy ki ka fèt pou vin jwenn mwen, kite zye w sou mwen. Monchè, pandan m al nan antèman Petyonvil, epi antèman, antèman, se laba, moun sot laba, vin antèman. Men m tèlman vin bonè nan antèman, m pa gen tan goute anyen. Epi m grangou. Men m te di chofè a pou zye l toujou sou mwen. M gade misye, misye ap gade seremoni, l ap gade moun, l ap sesi, l ap selaba. E m grangou mwen menm. M kite misye wi, m al manje wi papa. Se pa fòt, se pa fòt mwen mesye. M kite antèman an kote m wè l la. M antre nan yon ti ba sou kote a. M plen bòl mwen. Apre sa m vin chita. M ranpli zafè se bon pou li. Èske m pa t di l pou l gade m? Depi l te gade m, depi grangou a te pike m, m t ap fè misye sa. Tout moun pa t bezwen wè mwa misye, sèlman l deplase paske l gen yon konsiy. Monchè, jisko dènye moman, misye resi vin gade m nan ta. Men malgre sa, m fè m pye sa. Epi m di misye, bon, te kwè m di w lè nou al yon kote, se pou w toujou ap gade m. M gentan al manje, tande papa. M gentan manje, m anfòm. Antouka, vin ale. M mennen misye nan ba, kote m t ale a. M ba misye menm sa m te pran yo tou. M di misye, ou ka gentan manje deja, men se bon pou ou. Se konsa li ye nan Bondye. Anpil fwa, Bondye konn fè yon ti jès avè nou, nou gade ti jès la ke Bondye menm. Se pa jès la pou n gade, se Bondye pou n gade. Paske Bondye pi gran ke jès la. Gen de jès Bondye fè avè w, li fè yon jès de konsolasyon, men ou gen wout devan w toujou, men ou menm nan feblès pa w, ou satisfè de jès la, ou kenbe jès la, ou kloure ladan l, epi pwogram nan bloke la. Li bloke nan manje, li bloke nan soulajman, li bloke nan gen pou vann. Epoutan Bondye, li t ap fè plis ke sa. Se sa k rive nou la a wi. Nan ti jès Bondye fè avè nou, ti konsolasyon, ti soulajman, nou vin bloke nan rezèvwa dlo. Nou vin bloke nan sak diri. Nou vin bloke nan lwil pa galon. E tandis ke Bondye, nan mizèrikòd li, li t ap fè sa. Li t ap fè sa nan sans de konsolasyon, men se pa konsa pwogram nan. Èske w tande sa? Bondye gon kontinite, men il arrive ke nou menm nan movèz jesyon nou bloke. Nou bloke nan soulajman. Ou manje se vre, ou gon ti kòb pou depanse se vre, men ou deyò nan pwogram. Li pa t konsa. E li di nan Jeremi chapit 17, vèsè 4, li di, tu perdras par ta faute l'héritage que je t'avais donné. Et je t'asservirai à ton ennemi dans un pays que tu ne connais pas. Et voici, vous avez allumé le feu de ma colère et il brûlera toujours. Ou soti nan pwogram nan, nan pa kite les yeux fixés sur le maître. Lè w ap mache avèk yon moun, menm si w te wè tout sa w te wè te fè w plezi, men pa bliye w ap mache avèk yon moun. Se pou zye w sou li. Lè li pa menm, gade, gon degre w ye, gon nivo ou close a moun w ap mache a. Li pa bezwen leve vwa non. Li pa bezwen rele non pou moun tande non. Pandan w chita epi w ou pre, ou gentan wè, ou obsève menm yon konsiy. Men ou tèlman lwen, ou tèlman pèdi nan achte. Ou pa konn wè gen de lè, nou konn ap al an misyon deyò. Nou plen anlè machin nan bagay. Nou plen kasav lenbe. Nou plen bannann. Se misyon nou t al fè oubyen mache? Gen moun depi l wè yon bagay, lespri l bat sou li. L al an misyon, yon ti moman ou pa wè l. O, l gon kouzin li k ret la, l t al wè l. E pa nan misyon. Mesye wo sa k ret nan kay vè sa, se gran frè m. Se pa nan misyon w t ale? N ap konnen tande. N ap konnen tande. M konn rive laba, m pa ka achte menm yon pil radyo non. Se yon misyon m vin fè. M konn sot nan konferans lan, epi ranje rad mwen nan lasware epi m monte avyon an. M pa t vin achte. Li lè pou n konprann levanjil la tande. Alò kòm nou menm, nou konnen legliz sibdivize an plizyè branch, an plizyè kategori. Gen moun se yon pwoblèm li genyen, yon bagay li vin chache, yon soulajman. Gen se yon ti pitit li vin chache. Gen youn li vin mande Bondye si l pap marye lane sa a. Gen ki menm di Bondye se dènye ane. Men, nou konnen tou, an depi de tou, gen moun ki vin depoze lavi l nan pye Bondye. Gen moun ki vin depoze lavi l nan pye Bondye. E moun ki vin depoze lavi l nan pye Bondye a, li remèt li antyèman.